Gran nouvèl k ap fè aktyalite jounen jodi a la, nou gen Madam Dupuy ke yo mande revokasyon jounen jodi a la, se nouvèl sa k ap fè aktyalite. Nou gen towo sa ki rele Roody Sanon an e ki fè yon gwo deklarasyon ki di madam Dominique Dupuy ki te antre nan reyinyon avèk prezidan Luis Abinader e nou pral fè w tande, nou pral fè w koute, nou pral fè w wè imaj kote e towo sa, Widy Sanon sa, towo sa ki t ap pale, ki t ap degaje, ki t ap di madanm nan te antre nan reyinyon avèk prezidan Luis Abinader. Se poutèt sa yo t ap depòte moun konsa, nou pral fè w tande. E pa sèl nou menm ki pou rete, ou menm ou kapab pran son, ou kapab pran son pou gade videyo sa. E m byen kwè nou pran san nou pou nou koute videyo sa. E la, ti mesye Sendomeng yo ki t ap voye monte pou Dominique Dupuy yo, al mande l si l pa t rankontre avèk Abinader. E mwen ki di sa. Al mande l. Mande l si l pa t rankontre ak Abinader epi bagay la fini ak ke de pwason. Nèg k ap voye monte pou Dominique Dupuy maten an la. Al poze Dominique kesyon sa. Mande l si se pa apre deblozay li avèk Abinader, depòtasyon ayisyen yo lage jan l ye la. Mwen sa k reyalite a, sa k reyalite a pou mwen menm. Sa k reyalite a pou mwen menm mesye Widy Sanon. Sa k reyalite a pou mwen menm, se moutre nou prèv, prèv ke reyinyon t ap fèt la, kote reyinyon t ap fèt la, e ban nou yon ti foto, ban nou yon ti imaj, ban nou yon ti imaj pou nou pa nan dout, pou nou pa fè plis dout ke sa, kote reyinyon t ap fèt la. E m swete se poutèt sa menm ke nou mande pou revokasyon Madam Dupuy e nan peyi Ayiti. E ban m di nou yon ti bagay byen mesye, si n ap fè politik, nou fè pa fè politik sal. Piga nou fè politik sal Ayiti, m wè si nou kanpe sou bit politik sal, fè politik sal, fè politik vòlò, m wè se politik sanzave ke n ap fè Ayiti, kite m di nou, Ayiti bezwen chanje, Ayiti bezwen yon lòt chanjman. Ayiti bezwen yon lòt chanjman. E pa malè, pa malè, pa malè si nou manyen, si nou ta manke revoke madanm sa. Madanm sa ap fè yon bèl travay nan kominote a. L ap fè yon bèl travay e kite m di nou yon bagay trè byen. Kite m di nou yon bagay trè byen. Nou wè jan CPA mande pou yo revoke Madam Dominique Dupuy. Sa vle di ke towo a, m te ka di li koute pawòl prezidan Luis Abinader, m pa konnen jan y ap di a, e ki te kapab di revoke madanm nan. Revokasyon pou madanm nan. E Garry Conille m ap di w pa pran presyon nan men wadèvè moun, pa pran presyon nan men wadèvè moun pou ki yo pral revoke. Nou pral revoke, bon. Nou poko ka di n ap revoke si nou p ap revoke. N ap ret tann demen si Dye vle k ap 17 e pou revolisyon an pran lari, n ap ret tann pou nou wè sa k pral tonbe. Sa k pral tonbe demen si Dye vle, n ap ret tann pou nou wè. N ap swiv. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, kouri fè sa. Kouri fè sa, pataje videyo nou yo, kite yon kòmantè, di ki kote w ap koute nou, di nan ki peyi ou ye, epi pataje videyo sa, fè l rive kote nan zòrèy moun li dwe rive, fè l rive nan nivo videyo a dwe rive. E n ap ret tann tout moun an jeneral pou n koute kòmantè chak grenn moun nan deklarasyon Roody Sanon. Mèsi, mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo.